Guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? E mwen salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa a. E jodi a nou branche avèk tout boul cho kraze bank ki pral tonbe. E nou pral gade kòman bagay yo pral ye. E kisa ki ka bay e kisa nou ka pran tou. Pandan w ap gade videyo sa, m ap mande w silteplè, kite yon jèm pou mwen, kite yon pataj, abòne avèk chanèl la. Ok? Abòne avèk chanèl la. E jodi an la, m panse li posib fòk nou ta fè yon ti bagay nan jwèt la. Malgre jwèt la li make san, jwèt la difisil, men vle pa vle, wè pa wè fòk nou fè kòb. Ok? Vle pa vle, wè pa wè, fòk lajan fèt. Ok? E bon, nou pral travay. Menm jan nou te di w la, ou menm ki poko abòne avèk platfòm nou an, abòne pou nou. Ou menm ki sou Facebook, ou menm ki sou YouTube, abòne pou nou. Se trè enpòtan pou abòne avèk platfòm Redson nimewo a. Ok zanmi m yo. E ou menm ki ta renmen jwe bòlèt ki Ozetazini, toujou kontakte DG paw la, DG Widson, pou w kapab jwe ti bòlèt ou nan Widson nimewo zanmi pam. Ok? Pou w kapab jwe ti bòlèt ou nan Widson nimewo zanmi m. N ap pati, n ap travay, n ap balanse. Jodi a la, mwen vin avèk metòd yo yon lòt fason pou nou. Jèm videyo a, abòne, pataje, nou pral avanse. Pou nou avanse, n ap pati avèk metòd kaye. Kòman nou gen sa? E nou genyen tout boul cho yo ki deja pozitif nan kaye sa la. Sa se tout boul ki pwobab yo, fanatik yo. N ap gade la, tout boul sa yo se boul ki pwobab. Ok? Nou pral frape, nou pral jwe pou nou gade èske nou ka pran yon bagay. E bon, sonje m di w zanmi pa m, si w ta yon zanmi ki ta renmen rantre nan VIP nou an, ki ta renmen jwe yon ti bòlèt avèk nou, ebyen nou genyen de fason ke w kapab rantre nan VIP a. Se sou YouTube la. Pandan ke w ap gade videyo sa, w ap sèlman gade anba kote ki make rejwenn lan, ebyen w ap klike sou rejwenn, epi w ap kapab rantre sou YouTube la. E si ke ou pa jwenn rejwenn, kote ki make rejwenn lan, ou pa gen kat de kredi, ebyen w ap kontakte sou nimewo sa, ki se +1 809 361 65 34 pou kapab fè pati gwoup VIP nou an fanatik yo. Ou menm ki Ozetazini ki ta renmen jwe ti bòlèt ou tou, toujou kontakte sou nimewo telefòn sa pou kapab jwe ti bòlèt ou. Ann avanse. E yè nou te pase nan VIP a yon fason. Kòman nou te pase yè nan VIP a? M ap montre w pou ke ou pa di ke VIP pa janm frape. Nan maten, kote ke nou te bay nan maten, w ap gade, nan maten kote nou te di w, sa k fè w ka wè li make yè, se paske se nan m ap fè videyo sa aktyèlman nan 1 è di maten, 1 è 3. Ebyen, e yè, w ap wè, nou te frape 78. Se konsa nou bay li nan VIP. W ap gade nou toujou soutni. Pa jwi boul anba yo pou fò. Sa vle di konsa, e nan maten nou te frape l konsa, epi nan aswè kote ke nou te bay dezyèm lo nan Florida ou New York? Ban m gade mwen. Nan Florida, e nou te arive bay 25 52 nan Georgia. E ou pa ka nan VIP pou pa fè yon ti bagay fanmi m. Depi ou nan VIP, fòk ou ta fè yon ti bagay. Ok? Ebyen, ann avanse, ann travay pou nou konnen kòman bagay yo, yo menm, yo pral ye jodi a la fanmi m, Widson nimewo TV. E n ap pati avèk maryaj. Sa pou maryaj, Sa pou loto 3, sa pou loto 4, epi sa pou boul cho yo. Bon, e nou pral frape. M konnen anpil nan nou, m pa konnen, mwen menm m toujou fè fason pou m fè videyo pi bèl. E lè n ap gad la, men tout boul ke nou genyen. Ebyen fanatik yo, e sa se tout boul ke nou genyen. Ebyen nou pral fè maryaj. Pou nou fè maryaj, n ap vin la. Sa e boul nou genyen ki pwobab pou jodi a. Nèg yo te bay 77. Ann al fè loto 3 anvan, loto 4, maryaj anvan nou fè, e anvan nou pati avèk lòt yo. Ok. Pou nou fè yon maryaj, ann di n ap chwazi 60, e n ap chwazi 2 0. E si n ap fè yon maryaj a 2 0, ann fè 2 0 0 4. Ok, ann fè 2 0 0 4, koz li se youn nan boul ki pwisan anpil, anpil pou jodi a. E ankò, n ap pati. Si n ap fè dezyèm maryaj nou, ann di n ap fè 2 0, n ap marye l pa 95 ki pwobab anpil, epi n ap pati avèk twazyèm maryaj. Ebyen, n ap toujou kenbe menm 2 0 a. N ap di 2 0, epi n ap marye l pa 72 ki vrèman, vrèman pwisan fanatik yo. Sa se maryaj nou genyen pou jodi an, e ki se jodi an se 14 janvye 2025. Ok, ann pati avèk boul cho. Si n ap jwe boul cho. Menm jan nou di w lan, nou gentan pran 3 boul cho yo la, men 3 boul cho yo. Nou gentan fè maryaj avè yo. An premye pozisyon, n ap gen 72. Fè maryaj avèk 72, ki cho anpil. An dezyèm pozisyon, fanatik yo, e an dezyèm pozisyon, n ap fè 95, ki se dezyèm boul ki pwisan. E twazyèm boul ki pwisan, n ap kenbe 04. Ok? A e 3 boul nou gen ki pi pwisan. Si w ap soutni. Ok, pou nou antre avèk boul soutni, ann di konsa, n ap chwazi nan boul sa yo la, ann di n ap chwazi 04, e 64. Mwen menm chwazi 64. Dezyèm boul m ta chwazi pou m soutni, ban m di m ap chwazi 91, ki pwisan anpil. Ok? 91 se youn nan boul ke mwen renmen anpil anpil pou jodi a. Ok, fanatik yo. Ann pati avèk ti loto 4. Ann loto ti loto 4. Dèske nou genyen 64, se youn nan boul nou renmen. Nou poko fè loto 3 non. Nou poko fè loto 3. 64 se youn nan boul ke m renmen. Ebyen, ann di konsa nou gen 2 0 ki ka tonbe dezyèm lo. 64 twazyèm lo. 2 0 premye, bon, ok. Ann fè 64 2 0. Dezyèm nan, ann tou pran boul akore a ankò, n ap fè l 91 2 0 nan pik 4. Nou konprann? Epi, e jan ke m te di nou an, n ap fè twazyèm nan, ann chwazi 20. Paske 20 se yon bèl boul, ann chwazi l e n ap fè l pa 2 0 toujou. Ok. Sa se twazyèm loto 4 nou gen. Ok, sa fini la. Ann fè tèt loto yo kounye a fanatik yo. Ann fè ti tèt loto yo koz n ap bezwen yo anpil. Tèt loto nou genyen, nou genyen 72. Ebyen ann fè 272. Dezyèm nan, n ap fè 095. 095 ki vrèman, vrèman, ekstrèmeman bèl pou jodi a. Ok? Epi, n ap pati avèk yon twazyèm. Ok? N ap fè 904. Paske èvèjan, fòk li soti konsa. 904. Jwe pou nou genyen, jwe pou nou fè yon ti kòb, zanmi m yo. E jan ke m te di nou an, e jodi an la, se yon jou pou nou ta fè yon ti kòb, e fanatik yo. E ankò, m ap prezante nou nimewo VIP an, ou menm ki ta renmen rantre, kontakte +1 809 361 65 34 pou w kapab vin fè kòb ansanm avèk DG Moman an, Wilson Hero. E à la prochaine, bon mardi tout moun, nan non mètrès Dantò ki gen tout pouvwa. À la prochaine.